Sa anpil Ayisyen t ap tann nan sou wout la pou li rive. Larisi de Vladimir Poutine ap prepare l la pou kapab pran yon bòn desizyon an favè peyi Dayiti, presizeman an favè tout Ayisyen ki gen anvi vizite peyi Larisi ak fasilite. Avan mwen pataje detay yo avèk ou, mwen salye w e m ap mande w silvouplè plase like ou a anba videyo sa e pataje l nan plizyè gwoup e plizyè paj, opinyon w nan yon kòmantè ap trè enpòtan. Pandan peyi sa yo k ap bay gwo sipò a peyi Ikrèn pa sispann pran de desizyon kont peyi k ap dirije pa mesye Vlad la yon fason pou kapab elwanye peyi sa de rès mond la e osi febli li ekonomikman pandan plizyè dizèn ane, otorite ris yo an bon diplomat pa sispann pran de desizyon pou kapab ogmante enfliyans Larisi nan mond la. Se pou rezon sa otorite ris yo ap prepare akò sou vwayaj san viza avèk peyi Dayiti e yon dizèn lòt peyi ke w pral konnen nan videyo sa. Jou lendi ki te 6 mas la, vis minis afè etranjè peyi Larisi a ki se Evgeny Ivanov endike ke Larisi ap prepare akò entègouvènemantal sou vwayaj san viza avèk yon kantite peyi nan Karayib la, ladan yo se peyi Dayiti. E selon ajans de près ofisyèl TASS, vis minis afè etranjè peyi Larisi a ki se Evgeny Ivanov endike ke Larisi ap travay osi pou li kapab fasilite pwosedi viza pou 6 peyi sa yo ki se End, Endonezi, Angola, Vyetnam, Lasiri e Filipin. E nan sa ki gen a wè ak dosye Ayiti a, vis minis afè etranjè peyi Larisi a endike ke Larisi ap prepare akò entègouvènemantal sou vwayaj san viza avèk 11 peyi, ladan yo se Larabi Saoudit, La Barbad, Ayiti, La Zanbi, Le Kowet, La Malezi, Le Meksik e Le Trinidad, selon sa ajans près ofisyèl TASS rapòte. E selon enfòmasyon yo, akò sa ki kapab siyen nan jou k ap vin la yo ant otorite ris yo ak otorite ayisyèn yo kapab pèmèt tout ayisyen ki gen yon paspò ki valid, ki pa gen entansyon al travay oubyen al etidye nan peyi Larisi, gen dwa pou pase yon peryòd 90 jou san viza sou teritwa peyi k ap dirije pa Vladimir Poutine nan. Men se pa garanti a 100 pou 100 ke se konsa ke akò a pral siyen ant otorite ris yo ak otorite ayisyèn yo, men se konsa sa egziste nan akò bilateral ki deja siyen ant otorite ris yo avèk otorite Emirat Arab Zini yo. E pou Ayisyen ki ta renmen al travay oubyen al etidye nan peyi Larisi, mwen panse ke tout detay yo ap disponib touswit aprè akò sa fin siyen ant otorite 2 peyi yo. E youn nan bagay ke m konnen ki kapab enterese w se enfòmasyon konsènan salè minimòm nan peyi Larisi. Ebyen nan sa ki konsène salè minimòm nan peyi Larisi, m ap fè w konnen li varye, sa pral depan de rejyon ke w ap viv nan peyi Larisi. Rejyon oubyen eta e nou kapab di depatman osi nan peyi Larisi ki genyen pi gwo salè minimòm se Moskou. Moskou se la ke kapital peyi Larisi a plase ki se Moskou. Salè minimòm nan nan rejyon Moskou a li evalye a anviwon 1220 dola ameriken. Dezyèm rejyon ki genyen pi gwo salè minimòm nan peyi Larisi se Sen Pitèsbou kote dezyèm vil nan peyi Larisi a plase ki se Sen Pitèsbou avèk yon salè minimòm ki se anviwon 860 dola ameriken. Nan monè peyi Larisi a se anviwon 62 mil woub. E twazyèm rejyon ki peye pi chè nan peyi Larisi se Sotchi ki gen yon salè minimòm ki se anviwon 59 mil woub le mwa oubyen an dola ameriken se anviwon 825 dola. Aprè sa gen rejyon salè minimòm yo se anviwon 700, 650, 600 dola, 500 dola, 550 e rejyon ki genyen salè minimòm ki pi ba nan peyi Larisi a li se Astrakan. Salè minimòm li an woub le mwa se anviwon 18 200 woub, an dola se anviwon 260 dola ameriken. Se vre nan moman koz konfli a nenpòt bagay kapab pase a nenpòt lè sou teritwa peyi Larisi a, l ap difisil pou yon Ayisyen al vizite Larisi, men mwen p ap di enposib koz toujou gen touris ki soti patou nan mond la malgre konfli a k al vizite plizyè rejyon nan peyi Larisi. Men enfòmasyon konsènan salè minimòm nan nan peyi Larisi ap trè itil avèk tout Ayisyen ki ta renmen al travay nan peyi Larisi aprè fen konfli a nan peyi Ikrèn pou kapab chwazi rejyon ki pi byen peye travay nan peyi Larisi, pa egzanp, Moskou ki se kote kapital la plase, Sen Pitèsbou, Sotchi e katriyèm rejyon an se Vladivostok ki gen yon salè minimòm ki se anviwon 680 dola ameriken e touswit aprè Vladivostok genyen rejyon ki rele Petrozavodsk ki gen yon salè minimòm ki se anviwon 660. Yo ak otorite ris yo nan sa ki gen a wè avèk vwayaj san viza pou Ayisyen yo nan peyi Larisi e osi pou Ris yo nan peyi Dayiti. E nou kapab di se pral yon debi nan sa anpil Ayisyen reve ki se yon bòn relasyon diplomatik ant peyi Dayiti avèk Larisi, sitou nan sa ki gen a wè ak gwo sipò ke Larisi ap founi a plizyè peyi sou kontinan Afrik la, tankou le Mali, le Burkina Faso e le Malawi. Se.